Jodi a, m deside soti nan silans mwen pou m pale. Mwen eseye li kèk nan mesaj yo, m wè santiman nou. Men m ap di nou sa sensèman. Mwen menm mwen se yon fi. Mwen rele Yanick Joseph. Mwen fè pati de manm sendika Polis Nasyonal Dayiti an. Mwen pa premye moun ki antre nan batay pou sendika lapolis la non. Men, antanke yon manman ki gen 2 pitit sou bra l pou l okipe san papa, pou m leve 2 pitit mwen yo san papa, m sonje lit pa m nan mwen menm. Li te kòmanse klèman, vizibleman, tout moun ki te nan espas la lè a. Li te ka konstate l, li te ka wè l, paske mwen menm s on moun depi w wè m emosyone, pa gen anyen m p ap fè. E m ka pale a moun trè lèd. Depi w wè m, depi w wè yon bagay la pase m li fè m mal, m ka pale a moun trè mal. Se te jou yo te brile polisye Simo a. Jou sa a, bagay la tèlman fè m mal, m te deside m pou m pa t al travay. Men tout bò m vire nan kay lan, m gade m wè m enève, m gen pwoblèm, paske m wè se pa yon fanmi m, se pa yon zanmi, men tou senpleman se yon polisye parèy mwen. Paske mwen menm m antre nan lapolis, se pou afè pa bon m te antre mwen menm. Paske m pa t ka manje, m pa t ka bwè. Pwen ba! M antre pou afè pa bon. Ou konprann? Il en est de même tou, menm jan gen de direktè jeneral ki te pase ki te ajan 2, ajan 3, ajan 4, yo te antre pou lamizè. Mwen m te antre pou lamizè, byen ke mwen menm, lapolis se yon bagay ke m renmen paske anndan akademi an, m te toujou konnen yo te montre w disiplin. E mwen menm mwen se zanmi disiplin, yo te montre w lapwòpwete, mwen menm mwen se zanmi lapwòpwete, m te chwazi lapolis. Donk depi lè yo te brile polisye an, lè sa mwen menm, m te pran angajman m paske m te santi m emède anndan kay lan. Sa te fè m mal e dlo nan zye m pa t sispann seche. M te voye yon voice sou gwoup pwomosyon 21 èm nan. Lè m voye gwoup voice lan, m t ap kriye anpil, m pa t ka kenbe dlo nan zye m. Sa te fè m mal anpil. Epi m di, kèt, m pa ka rete konsa non. M pa ka rete san m pa pale avèk wo kòmandman lapolis la. Fò m fè yon bagay. Epi m te deside m, m al pale avèk IG Carl Henry. Men malchans te pote pou mwen tou, m s on moun, m di nou sa deja, depi w wè m enève pa gen anyen m p ap fè. M te pale avèk li sou yon ton ki te vrèman grav. M te menm bliye si l te yon DCPA alepòk. Paske sa te fè m mal pou m wè s on pitit yon manman ke yo genyen, yo griye nan eta sa. Sa te fè m mal. E m te jije bon, m te wè se wo kòmandman lapolis la ki lakoz ke yo griye yon polisye konsa. Paske lè yon polisye viktim de yon bagay, yo pa janm fè anyen, yo pa ba nou valè, se sa k fè gen menm manm nan popilasyon an ki ka pa ba nou valè tou. Sa te fè m mal anpil. E m te parèt anwa, m te pale avèk IG Carl Henry trè lèd. E m te santi m te pale lèd avè l. E m te pale fò avè l tou paske m s on moun depi w wè m emosyone, m ouvè gagann mwen tout longè e sa k fè mwen menm m t al etidye diplomasi, m etidye dwa ki vin ranfòse gagann mwen pi mal toujou. Paske m s on moun depi w wè m enève, vwa m wo anpil. M de rekonèt mwen. M te pale avèk IG Carl Henry trè dwòl. M te pale avè l e m te di l konsa ke fòk gon mo ki di, paske fòk gon wo kòmandman lapolis la fòk li gon mo pou l di nan sa. E vrèman vre, m te tande direktè jeneral an chèf lan ki te la alepòk, Michaël Gédéon, aprè ki te vin nan antèman polisye an, tout sa ke m te di IG Carl Henry yo, se yo menm ke m te wè ke l te di. Afè ke y ap kòde, y ap kòde epi yo, nou menm lapolis n ap dekòde, bagay yo pa ka rete konsa. Tout sa ke m te di l yo nèt, tout sa m te di IG Carl Henry yo, l te repete yo motamo. E sa te fè m plezi, menm si ke m konnen m wè pa gen anyen ki fèt vrèman. Ou konprann? Donk, mwen menm m ap di nou mo pa m jodi an, menm lè tout moun ta vle kraze SPNH la, mwen m ap redi nou sa ankò, tonnè boule m. Bon, ou wè mwen menm yo te mèt te fizye m sou plas piblik. M mèt te mouri kite 2 pitit mwen yo ke m pa ka okipe pou kont mwen an la. M ap dote sa. Lapolis la ap gen sa. M revoke m tande yo di yap revoke m ki te mele bounda m yo te revoke m. M son fanm ki gen 10 dwèt mwen menm. M ka vann tout bagay, m ka desann anba lavil la m vann menm jan avèk ti machann. M pa gen okenn konplèks lavi nan mwen menm mwen menm. Ou konprann? M ka viv mwen menm. M pa gen sèlman ke lapolis ke m ka fè. M pa gen sèlman lapolis ke m ka fè. Dayè, m etidye diplomasi relasyon entènasyonal, m etidye enfòmatik, m nan katriyèm ane dwa. Kisa pou m pè? M pa gen konplèks lakay mwen, m ka machann, m ka tout bagay. Dayè lapolis pa ka ban m kòb pou m viv avèk pitit mwen. Se yon bak fritay wi m pran m ap vann pou m fè kòb pou m met pitit mwen lekòl. Paske m twouve ke bak fritay la, li rantab plis pou mwen ke 20 000 goud lapolis ap ban mwen an. M p ap kraze l non, mesye. M p ap ba nou manti. Lit la pa lit mwen non, men m p ap kraze l non. M p ap kite yon moun kraze l nan men m. M p ap kraze l. E an verite, an verite, an verite, Bondye 3 fwa k pa kanmarad mwen an. SPNH la kanpe la nan boul figi tout moun ki pa vle yo wi. Ou konprann? Y ap wè l wi, y ap wè l e SPNH ap kanpe la wi. Pa gen anyen k ap kraze l non. Yo te mèt te bay tout polisye nèt ki sou gwoup la kòb pou yo kraze SPNH la. Mwen menm m ap di sa mwen menm. Pa gen moun ki ka mete moralite m an dout mwen menm. Pa gen moun ki ka mete moral, dayè m pa dil kòb a moun mwen menm. M pase, m fè prèske 6 an nan sikilasyon m pa dil kòb a moun. M pa dil kòb a moun. Kòb mwen, se kòb mwen travay fè a kòb nèg mwen ban mwen. Se kòb sa m touche mwen menm. M pa dil kòb avèk vagabon nan peyi Dayiti mwen menm. M pa dil kòb a moun. M pa gen moun ki ka achte m, m pa achtab. Paske je suis une fille de la campagne. Manman m, papa m, manman m se te machann sèl, papa m se kiltivatè k ap foure men l nan tè pou travay. M pa konn pè moun. Dayè, si yon moun ta wè ke m ta bese tèt mwen devan w, ou mèt konnen se bese m ap bese pou m lase, pou m lase tenis mwen, lè m fin fè yon bòt sou ou pou m kouri. M pa konn bese tèt mwen devan moun. Donk nou te mèt moral nou te mèt te ba, nou bese, nou anvi kite mouvman an, kite l! Mwen menm m ka mennen l pou kò m. M ap mennen l! E m ap mennen l o bon pò. E lè yo wè yon moun nan lari a, lè yo wè yon polisye nan lari a, y ap aprann respekte polisye nan lari a. Y ap tiye m, m pa gen pwoblèm pou sa. M pa gen pwoblèm mouri, paske lè yon moun mouri, poko janm gon moun ki di yon moun si se mizè w pase lè w mouri dayè. M p ap kite l. M p ap kite l paske m santi m mal viv. M gen 10 an m ap viv nan, m ap viv nan yon enstitisyon, m ap travay pou m ap pase mizè, pou m ap jemi konsa avèk pitit mwen yo. M pa kapab e m p ap kite mouvman an pou yo tou. Di yo sa pou mwen. Pa gen anyen k ap fè m kite l. Y ap kondui m de bra devan, de pye devan nan simityè de Pòtoprens lan. Lè sa a, m konnen bon anj mwen ap mache avèk lòt polisye pou kontinye lit lan. Men pa gen anyen k ap fè m kraze l. Pa gen anyen k ap fè m kite l. Pa gen anyen k ka fè m bese lèbra. Revokasyon se rans. IGPNH, revokasyon se rans. Direktè jeneral, revokasyon se rans. Prezidan, revokasyon se rans. Premye minis, revokasyon se rans. Mwen menm m se fanm mwen ye mwen menm. M se fanm ki konsekan an. M se fanm k ap goumen pou sa ki bon an. Dayè, pa gen moun ki ka mete moralite m an dout. M pa janm fè anyen nan vi m mwen menm ki kontrè a la lwa mwen menm, ki kontrè a la moral. Konsyans mwen klè. Nou mèt te tiye m jodi an, bon anj mwen a ba n leson demen. An avan. Pa gen anyen k ap fè m bese lèbra mwen menm. M ap kontinye lit la e m ap kenbe la. Nou ka achte petèt lòt polisye, men tande boule m, nou p ap ka achte m mwen menm, paske m pa achtab. M se fanm ki abitye pase mizè. M se fanm ki abitye kole kras anba zong mwen pou m viv. M se fanm ki konn sa k rele fanm, ki konn sa k rele fwaye, ki konn sa k rele pitit, ki konn sa k rele doulè pitit, ki konn sa k rele lè yon manman fè yon pitit. Li atann ke polisye sa, pitit sa ki antre nan lapolis ap pot degouden pou li. Ou konprann, pa gen anyen k ka fè m bese lèbra. Mwen menm wi, mwen wè, mwen viv. M t al nan antèman polisye ki te mouri an, Kafou Difò a, e Chalon an. M t al ladan l. Lè m rive, m jwenn malerèz la avèk yon ti frizè ke pitit la fè manman l kado nan kòb lapolis la. Se avè l wi yo tiye pitit la, yo kite manman an avèk yon ti bout frizè nan men l wi. M pa ka kite sa pase mwen menm. M p ap ka kite l pase. Mwen menm m vle travay kò e am, menm jan ke m te toujou travay kò e am pou lapolis. Lè m wè popilasyon m ap soufri, akwoupi nan lari a, ajenou nan lari an, m toujou prè pou m ede popilasyon m. M toujou retire kòb nan pòch mwen. M toujou pran tout sa ke m ye pou m ede yo. M ede tout moun nan sans ke m kapab paske m pa gen lajan gouvènman, m pa gen lajan leta nan men m. Konprann, m ede moun sa ke m ka ede. Sa m ka voye lekòl, mwen voye lekòl avèk mèg mwayen m, pwòp mwayen m. M pa nan vòlè, m pa nan kidnaping, m pa nan dwòg, m pa nan anyen ki louch an Ayiti mwen menm. M pa gen anyen ki kontrè a la moral ke m fè mwen menm. Ou konprann? Donk mwen menm, tout polisye te mèt demobilize, tout polisye te mèt febli, tout polisye te mèt santi ke yo ka achte yo, mwen menm pa gen anyen k ap fè m bese lèbra. Y ap ba nou sa nou bezwen an. Nou bezwen avantaj sosyo yo ki se kay pou nou dòmi, lopital pou nou mennen pitit nou, mari nou, madanm nou, nou bezwen kòb, ogmantasyon monte sou chèk la, nou bezwen pou nou pa koabite avèk moun ki ò la lwa nan sosyete a, nou bezwen pou nou pa monte menm machin avèk moun ki ò la lwa nan sosyete a, moun k ap fè de bagay ki louch, nou bezwen pou nou jwenn bon jan ekipman anndan lapolis la pou nou travay pou nou bay pèp la popilasyon, pou nou sekirize peyi a paske jounen jodi an. peyi a li gon pwoblèm jistis. Se lajistis pwoblèm nan peyi a genyen. Se pi gwo pwoblèm ke peyi a genyen aktyèlman se lajistis. Se sa a ke nou bezwen. Pèp la bezwen sekirite. Paske moun Etazini yo, moun ki nan lòt peyi dan lemond yo, yo bezwen antre lakay yo lè fredi a, yo pa ka antre lakay yo akoz de ensekirite. Anben jounen jodi a mwen menm, mwen estime ke si wo kòmandman lapolis lan, gouvèneman an, leta ayisyen yo pran polis nasyonal la an chòj e ke nou menm ajan yo ki nan lari a, nou menm enspektè yo ki nan lari a, o jou le jou k ap voye zye sou popilasyon an, lè popilasyon nan kabann li l ap dòmi, nou menm nou nan lari a, n ap veye yo, si yo ba nou bon jan tretman, yo ekipe nou, yo ba nou tout sa ke nou gen bezwen, nou pa gen okenn fistrasyon lakay nou, nou twouve ke n ap fè yon travay ki trè kolosal sou tèritwa nasyonal lan. E ke kounye an, nou menm, n ap kapab bay sekirite jan ke nou dwe bay sekirite. N ap kapab akonpanye pèp lan jan ke nou dwe akonpanye pèp lan. E lè sa a, n ap gon lapolis ki kanpe djanm kote ke y ap kapab sanksyone yon polisye lè l komèt yon eka anndan enstitisyon an. Y ap kapab sanksyone polisye a lè l merite. E lè y ap sanksyone l la, y ap sanksyone l sou tout sa ke l fè. Yo p ap sanksyone l sou sa l pa fè. Y ap sanksyone l sou sa ke l fè. Yo p ap janm ka antre nan lojik pou yo fè l enjistis. Se lè sa n ap gon peyi ki nòmal. Se lè sa n ap konprann ke n ap fè yon travay ki kolosal anndan peyi a. E ke lè sa, peyizan ap kapab rale yon souf. Ti machann yo k anba lavil la ap kapab rale yon souf. Konprann? Jounen jodi a, popilasyon ayisyèn nan, li ajenou, li pa ka manje, li pa ka bwè. Pwoblèm jistis, pwoblèm ensekirite. Ann bat pou nou rezoud pwoblèm sa a. Mwen menm pa gen anyen k ap fè m bese lèbra. Paske lapolis, lajistis, se de motè ke popilasyon ayisyen an bezwen pou yo rive yon kote vrèman ke yo santi yo rale yon ti souf. Paske depi gen sekirite, tout moun ap fonksyone, yo pral nan aktivite yo, y ap manje, y ap bwè. Depi gen lajistis, moun nan ap konnen kisa l dwe fè w, l ap konnen kisa ke l pa dwe fè w. Envestisè yo ap antre nan peyi a, y ap kapab envesti byen. Paske yo konnen ke sa se yon peyi ki respekte eta de dwa. Èske w konprann? Donk mwen menm pa gen anyen k ap fè m bese lèbra non mwen menm. Pa gen anyen k ap fè m bese lèbra. Afè y ap bay moun grad nan lapolis pa ti konn gout. Se pa gratifikasyon ke y ap fè nou. Se pa gratifye yo gratifye nou yon grad. Se travay nou travay pou li. Hein? Se travay nou travay pou li. Si yo di ke chak 3 zan, chak 4 an pou yo ba nou grad, enben yo sipoze respekte l. Yo pa sipoze bay li pa ti zanmi. Fòmasyon ap bay pa ti zanmi. Ki koze sa? Mwen menm mwen prè wi mwen menm. M ap goumen ak tout kò m wi mwen menm. Mwen prè, m ap goumen ak tout kò m. E sesi di, m ap ting ting yo jiskaske yo pran konsyans. E menm lè m ta mouri, bon nanm mwen ap antre nan yo pou ting ting yo toujou, jiskaske yo rann yo kont ke polisye yo se pitit sòyèt polisye yo ye e ke yo sipoze ba nou sa nou merite. N ap goumen pou sa. E pa gen anyen k ka achte m, pa gen anyen k ka fè m bese lèbra. Mèsi anpil. M p ap demotive. E m p ap pè. Si anndan PNH la dwe gon lòt Christine Jeune ankò, ap genyen l, ap regenyen l ankò. Men se pou de bòn koz. Se pou de bòn koz paske yo p ap tiye m paske m se vòlè. Yo p ap tiye m paske m nan sa k louch. Yo p ap tiye m paske mwen fè de bagay ki ò la lwa, ki kontrè a la moral. Y ap tiye m pou byennèt enstitisyon an. Y ap tiye m pou byennèt pitit sòyèt yo ki antre nan lapolis lan, ki bezwen 50 santim pou yo manje, pou yo bay lakay yo pou manje. Afè polisye pa ka voye pitit yo lekòl lan, sa dwe fini! E l ap fini! L ap fini! Kèlkeswa lè mwayen l ap fini! Li sipoze fini. Afè pou yon polisye kanpe nan lari a pou l ap mande yon moun 1000 goud la, sa dwe fini! Se paske lè polisye a sòti lakay li, li pa gen 50 goud pou l bay madanm li manje. Se sa k fè l lonje kwi l ba yon chofè taksi nan lari a. Se sa k fè l lonje kwi l ba yon chofè kamyonèt nan lari a. Paske yo devye nou an mizerab. Yo kokoratize nou. Yo mete, yo trete nou an paran pov. Enben jounen jodi an, tout sa yo ke m endekse an, y ap fini. E y ap fini wi, y ap fini. Pa gen anyen k ap fè m demotive. Yo te mèt te pran m, fizye m sou plas piblik l ap fini. Mèsi.